Salut tout moun, byenvini sou chanèl mwen an. Mwen kontan ansanm avèk nou jodi a. M pral rakonte nou istwa yon demwazèl ki te renmen avèk yon jenòm e jenòm nan te arive vyole li. Avan m ale pi lwen, m ap di mèsi avèk chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la. E si w poko fè sa, m ap mande w pase abòne jis pou w pa rate okenn nan videyo mwen yo. Vanessa se yon demwazèl ki genyen 16 lane, ki t ap viv avèk grann li, koz manman l te fè l trè jèn e depi lè manman l te fè l, li te kite l avèk grann li. Vanessa te rankontre yon jenòm ki te gen mwayen, ki te renmen l. Yon jou, jenòm nan envite l avèk yon zanmi l pou yo soti. Vrèman vre, yo aksepte, y ale nan fèt. E lè yo rive, jenòm nan te tèlman bwè ke li te rive yon moman li t ap fòse Vanessa pou Vanessa te fè sèks avè l e Vanessa pa t dakò. Vwala ke li arive fè fòs sou Vanessa e menm vyole l e pran vijinite Vanessa. Vanessa ki te santi l koupab, li te santi li domine, li leve tou dezole, l ale nan douch pou l al lave l pou l kapab retire san sou li. E depi aprè sa, li pa t janm gen nouvèl jenòm nan ankò, jiskaske jenòm nan te arive pati. E jenòm nan te menm ap eksplike a zanmi l pou l te rakonte zanmi l ke tifi a te gentan nan tout afè l, ke se pa li menm ki pran vijinite l. Vanessa te vin rete, li te fè dezan li pa t janm renmen ankò. Li vin rive yon lè pandan l ap soti avèk zanmi l, li kwaze yon mesye ki te sou yon machin. Li ofri yo woulib. Aprè anpil tan, medam yo te rive aksepte e te moute machin mesye a. Nan pale pale, mesye a vin renmen Vanessa e Vanessa vin dakò renmen avè l. Yon jou, yo deside soti ansanm e Vanessa te akonpanye de zanmi l lan. Pandan ke yo t ap bwè konsa, chofè mesye a te deside pale avèk zanmi Vanessa e zanmi Vanessa te fè l malonèt. Pou te tire revanj, mesye a te oblije mete yon dwòg nan bwason ke demwazèl la t ap bwè. E move chans, se Vanessa ki t al bwè l. Lè Vanessa fin bwè l, li te gen yon raj ki te pran li e li t ap fòse mesye a pou mesye a fè yon seri de bagay. Mesye a ki te vin sispèk ke se yon pwoblèm li genyen, mesye a te fè yon fason li te fè li dòmi jiska demen maten. E lè zanmi an vini li menm, zanmi an te konprann ke mesye a te abize de Vanessa ki pa t sa ditou. E yo te menm fache, yo te arive ale, yo pa t pale avèk mesye a, jiskaske mesye a te retounen aletranje. Aprè yon nonb de tan, mesye a vin retounen e rekwaze avèk yo. Lè yo kwaze a mesye a, yo pa t vle pale avè l paske yo te konprann mesye a te fè Vanessa mal, men se pa t sa ditou. Lè mesye a vin rakonte kisa ki te pase, donk yo vin konprann e aksepte retounen. Vanessa te aksepte retounen avèk mesye a. Jiskaske yo te vin rive prepare maryaj yo. Donk mesye a dakò pou l te marye avèk Vanessa. E Vanessa te di li, li ta renmen pou se lè, pou se aprè maryaj pou l al nan relasyon avè li, paske li te vrèman pè bagay sa. E mesye a te aksepte, li te arive marye avè l. Vwala ke mesye a fin arive marye avè l, yo vin ap viv ere, e mesye a deside rantre Vanessa aletranje. Yon jou, pandan yo nan lari konsa y ap mache, Vanessa te tèlman kontan l ap kwoke mari li, vwala ke l pa t wè l al frape yon moun. E moun sa li t al frape a, se te jenòm nan ki te pran vijinite l la. E jenòm nan te fou nan lari, koz se te sou kont paran l li te ye. Lè li te rive nan peyi aletranje, se te bwè, se te fimen, jiskaske paran l vin mouri, li vin pa gen mwayen pou li viv. Donk, lè l vin al frape yo, li menm, li te gentan wè se Vanessa, men Vanessa pa t wè si se li, paske li te yon moun fou. E l te etone pou l te wè l, e te tou prè pou l te mete ajenou pou l te mande Vanessa padon. E l te arive ap pale a mesye a, mari Vanessa, l ap di l m konn wè w anpil kote wi, epi mesye a di wi, m se yon antreprenè, sa ka rive w konn wè m nan jounal. E l te sipliye mesye a pou mesye a tanpri te fè l jwenn yon ti travay. Mesye a te aksepte e Vanessa te aksepte tou, yo te dakò pou l te jwenn nan travay. Donk sa w fè nan lavi a, se li menm ou wè. M te kontan ansanm avèk nou. Mèsi a chak grenn moun ki pral gade videyo a. E mèsi a chak grenn moun tou ki pral pataje l pou plis moun kapab wè.